Zanmi m pa bliye abòne chanèl la, like, pataje, kòmante. Hello guys, bonjour, bonsoir. Sa pral depan de a ki lè wap tande nou, nou salye w. Nou konnen ou pa byen. Se sak fè n pa mande w kòman w ye. Paske gen yon pandemi ki sot kote l soti, tankou jan yo di an, li soti an Chin, epi li blayi sou tout mond lan. Li tiye yon pakèt moun an Chin, apre sa l pase Itali, li pase an Espay, li pase an Frans, aktyèlman l Ozetazini kote dè milye de moun gentan mouri. Men kisa m ap di w, piga w pè, piga w pè, paske e pa nou tout k ap mouri. E e pa konsa tou pandemi an tiye moun. Kòman pandemi an tiye moun? Li tiye plis moun, se lè pa egzanp, moun nan li menm li te malad, pa egzanp moun nan te fè kansè, moun nan te gentan fè enfeksyon pilmonè, moun nan gen, li fè sik, li fè tansyon, ou konprann? Lè pa egzanp yon moun te gentan gen yon maladi deja anndan l, sitou kèk maladi ki enkirab oswa kèk maladi n kapab di ki grav yo, si w te gentan genyen l, Ebyen, lè viris sa li menm li kontre avèk ou, l ap tiye w rapid. Men ou menm, Bondye fè gras ki pa t genyen jan de maladi sa yo, e di Bondye mèsi, epi li pi bon pou ou, li pi sekiritè pou ou. Paske si viris sa ta rantre nan ou, li p ap fè twòp dega. Men, m vin la pou m motive w pou w ka toujou pran de prekosyon. Toujou pran de prekosyon, lave men w, Lè w te sot nan lari, lave men w, toujou itilize ti alkòl ou. Si pa egzanp w ap soti, pran yon mask, achte yon mask, yo pa chè, mete nan figi w, yon fason pou evite lè moun ap pale bò kote w. E evite milye ki gen anpil moun, paske viris la li menm, li kapab ratrape w se nan milye ki gen anpil moun. Si pa egzanp ou ta soti, w al nan makèt, w al yon kote kèlkonk ki gen anpil moun, toujou rete avèk distans 4 mèt. Syantifik yo yo pa gen yon distans espesifik ke yo ka di w pou rete, paske oparavan yo te di moun rete avèk 1 mèt de distans, men aprè yo vin di 3, aprè yo vin di 4. Ou konprann, li preferab pou rete a 4 mèt de distans, li trè bon pou ou. Si w te sot nan lari, lè w rantre lakay ou, premye sa w fè, lave men w. Si w ap touse, touse nan koud ponyèt ou. Toujou itilize mask lè w soti. E lè w rantre, lave men w, benyen, rad ki te sou ou a, retire l, kite l deyò. Ou konprann? Lè w fè sa, ou pwoteje tèt ou, ou pwoteje madanm ou, ou pwoteje vi w, ou pwoteje fanmi w, ou pwoteje pitit ou, manman w, papa w k ap viv ansanm avèk ou, tout moun k ap viv ansanm avèk ou, zanmi k ap viv ansanm avèk ou nan menm kay, ou pwoteje yo. Pataje mesaj la, pa kenbe l pou kò w, toujou fè motivasyon, toujou motive moun. Avèk sa, viris la li menm li p ap jwenn tout moun pou l tiye. Pataje, like, kòmante. Mèsi!